W ap gade isit la, Amerika la, gon bann fanm m wè k ap mache la, y ap mache tou kokobe. E yo kokobe, yo pa konn si yo kokobe. Se paske yo pa konprann sistèm peyi a wi ki fè sa. W ap gade w a on nèg, ou kite l kaka nan vant ou, li fout ou de twa timoun. E l ba w de twa timoun, ou kite nèg la kite w. Se kokobe l kokobe w wi. Gade la, w ap leve maten, w ap okipe timoun, w ap voye timoun lekòl, ou nan Walmart w ap shopping tout tan. Epi motherfucker a, li ba w 300 dola pa mwa, l ap mache di tout moun, ah, m okipe pitit mwen, m okipe pitit mwen. Lekòl ap rele w di w timoun malad. Ou mèt al chache tout gwo djòb ki egziste. W ap touche 30 dola, 40 dola pa lè. Se tankou ou pa janm wè kote kòb la fè. Paske w depanse tout kòb la sou timoun yo, ou nan povrete. Lesansyèl, se pa kite nèg la kite w lè l fin kaka nan vant ou. Konprann? Ale la, rele m, m ap fè.